Ki chèz sa w wè nan palè a? Tout nèg, pa gon prezidan k pa chita sou li. Poko gen okenn nèg k ap ba w manti. Depi w rive, yo di w chita la. Epi pou yo di w ke w konn sa, fò w pa manyen sa. Sa, c'est un beau projet, président, pour le pays. Parce que le développement de ce pays ne peut pas se faire sans ce projet, président. Franse k ap pale, wi, ou chita sou chèz la, pèp la menm, lajan pèp la, nan men gwo nèg. Bèl yat y ap achte. Kay y ap achte Miami Beach. Kay achte Paris. Kay achte a Londres. Tande? Epi sa w tande a, chak grenn, lè w tande fèt pitit yo, oubyen fèt madanm yo, ti bag ou wè k pi piti a, gon pyè dyaman sou li, bag la vann 10 000 dola. Men kòman? Sou do nou. Jodi a, se sèl desizyon sa m pran k fè moun fache konsa. Se sèl li. Jodi a, m pran 12 milyon sa. Men 12 milyon an, se pa 12 milyon sèlman kòb la te ye non. EDH la nou wè a tou, se yon lòt gran manjè EDH te ye wi. Yo menm yo gen 12 milyon, EDH gen 8 wi, fè 20 wi. Se 20 milyon dola blakawout la te koute chak mwa wi. Yes. Fò n konnen l, se sa l te koute. 20 milyon dola pa mwa. E nan bidjè nasyonal la, chak ane, lajan sa a fò l la. Depi yon minis finans, ou pa met kòb sa a nan bidjè a, m ba w garanti w a djòb la. Minis sa w di, hein? Ou ap pèdi djòb la epi w kite. Menm Pòtoprens w ap kite. 20 milyon an, pou yo pa wè l nan bidjè a. Sa vle di, ann fè yon ti egzèsis. Ane a gen 12 mwa. 20 milyon miltipliye pa 12, fè konbyen? Fè konbyen? 240. Men, mesye sa yo konn gwo lajan sa yo, 240 milyon dola chak ane. On prezidan fè 5 an, miltipliye 240 pa 5. Ann ale non, ann ale. Ann ale. 1 milya 200 milyon dola, on ti gwoup vakabon vòlè kanpe nan on peyi, yo gen nan men yo chak 5 an. Men mwen menm, m ap di nou, lè m pran desizyon kòm prezidan, m tande moun ap pale anpil. Mwen m di nou sa, m sot isit, tout moun konn sa, m te sot isit ak tout chèz mwen. M pa t al mande nèg Pòtoprens prete chèz pou m chita. Sa vle di, mwen menm, lè m rive lòt bò a, m pa yon moun ki te gen pwoblèm a pèsonn. Tout moun konn sa. M pa gen pwoblèm koulè, m pa gen pwoblèm pou m di m rayi entèl kòm ki li rich, mwen m pòv. Non, m pa t gen pwoblèm a pèsonn. Mwen gen pwoblèm ak moun ki konprann lè w fouye men w nan dyakout pèp la. Ou fouye men w ladann, m ap koupe l. Se pwoblèm sa m gen. E se sa m fè. Ki fè ke jodi a, Pòdepè, gon santral elektrik tou nèf k ap konstwi la a, ki gentan gen 4 motè de 2 megawat, sa fè 8 megawat ki gentan anba a. Se sa k fè santral sa a, li pral konstwi an tou, paske m kwè se sou 9 kawo tè, pou l gon santral solè ki akonpaye l, paske se pi gwo santral ibrid. On santral ibrid. Santral sa a, li pral mache e ak solèy e ak dizèl. E l pral alimante de Ansafolè jiska Basen Ble. Sa vle di rezo elektrik la, m gon anons m pral fè talè, m a di nou kilè l ap fini, talè, talè. Mwen m ap di nou sa, jodi a m vin la, m pa vin la pou m pale avèk nou lòt pawòl. M vin la pou m eksplike nou kote nou voye m nan. Tande sa m di nou byen, pou n konnen byen, se dans le palais de Lucie. Lucie? Ah bon. Pase kote m jan m t alèz mwen obè obè m lan la. Lè w ap dòmi obè, ti zwazo se tchitchit, tchitchit nan tèt ou. Pa janm gen pwoblèm. Kounye a, On jounen gen 24 è. Ou konn rete ou pa ka fè 3 zèdtan somèy wi. Paske ou gon konviksyon, ou gon kote ou soti. Se paske m sot nan mitan nou. M konn sa yo rele etidye, m te konn sa yo rele etidye nan tèt gridap. Mwen te konn sa yo rele, men pitit kès ki la a. M sonje, m t ap pale, m te nan palè, m te rankontre Ti Wowo. M te di Ti Wowo konsa. Madan Kès se tankou se te yon manman pou mwen, lè manman l mouri, se mòn lakil ki tiye manman l, jodi a mòn lakil, m kraze sa. Li pa egziste ankò. Se sa. Mwen konnen mizè sa yo. M konn sou wout la. M konn al gade nan glas, m di, mezanmi, èske se de mwen y ap pale a? Mwen menm, m kriminèl. M vòlè. M konn mande, èske se mwen? Mwen k sot la nan Pòdepè, mesye. La a, se de mwen y ap pale. E poutan, se bagay m ap fè yo ki tèlman kòmanse fè nèg mal, nèg yo di, gade, voye ti nèg sa ale vit. Voye misye ale. Dife nan peyi a. Lè pou m, gon jou maten pou m sot lakay mwen, la, kòm prezidan, wi, m janbe 27 barikad kòm prezidan.